Lè yo di nou al legliz, nou panse se yon pwoblèm yo gen avè nou. Poukisa? Ou te mèt te gen machin, kay, avyon, bato, ou te mèt te plen biznis, ou chaje moun k ap travay avè w. Wè depi w pa gen Bondye anndan w, ou poko fè siksè. Se devan lèzòm ou gran nèg, men devan Letènèl se yon pòv ou ye. Bondye pa gen limit non zanmi m, lè w ap dyare nan lopital la w ap vomi san, avan doktè yo fè operasyon an, ou pa wè se priye yo priye? Se paske yo konnen se sèl li menm ki ka pot gerizon. W ap sezi wè nèg la fè setan nan medsin, li di w li pa ka fè anyen pou ou, pandan Jewova pral retire maladi w te genyen an san l pa t janm met pye l nan inivèsite. Lè s on sèvitè Bondye k mouri, malfektè a te mèt fè sa l vle l pap ka leve l, men depi se dyab ou t ap sèvi ou mèt konnen se jaden ou pral sekle. Tout lannwit ou pral mache devan vagabon, tèt atè, de men w mare epi y ap ba w gwo kalòt. Zanmi m, li pa twò ta pou vin jwenn Letènèl non, paske Bondye la pou l restore w, ou te mèt te konn vòlè, ou te mèt te konn kase kay, li pa enposib pou konvèti. Gen moun ou konn wè k ap bay levanjil jounen jodi a, s on ansyen kadejakè l te ye. Sa misye gen la maten an? Mechan yo tann se lè bèf fin pase, y ap rele fèmen baryè. Lè w te konn ap plede fimen nan tout pwogram, yo pa t konn fè maji nan deyò w, epi se lè w anba men Letènèl la y ap vin fè ekspedisyon. Ebyen l gentan twò ta pou yo, Bondye kraze sèkèy la, antèman sa yo p ap chante l. Se grav wi. Lè pwisans Bondye ap manifeste, se yon bagay ki gran wi, pafwa moun ki pran katouch nan plas ou a, se tire yo te voye l tire w, ou konn pwal tonbe epi moun sa w wè k gentan kenbe w la, misyon l se pou l te lage w atè. Baba!